nan peyi a. Se oubyen yo pase sou zantray nou, oubyen nou pase sou zantray yo tou. Lè a rive pou n montre yo nou ka pase sou zantray yo tou. Fòk nou fè l, fòk nou òganize n. Si se zam pou nou jwenn, fòk nou jwenn zam. Guy Philippe rive nan Jeremi la. Dekouvri Lagrandans avèk tout jounalis ki prezan jodi maten 17 oktòb lan. Nou antrave, peyi a antrave. Tout enstitisyon n yo sou kontwòl anbasad amerikèn. Se blan an k ap deside pou peyi a. Gade eta nou. On Ayisyen sou 2 pa ka manje. Konbyen nan nou la a jodi a ki pa ka bay pitit nou manje? Konbyen nan nou la a, nou voye pitit nou lekòl, nou pa menm ka achte liv pou yo? Konbyen nan nou k ap pase mizè paske yon ekip vòlè nan Pòtoprens pran peyi an otaj? Jodi a m vin di moun Jeremi, m vin di nou pou nou ede m di tout rès peyi a sa, se pou n batay. Lè batay la rive, se pa paske nou renmen batay non, nou pa renmen vyolans. Men vyolans y ap fè sou pitit nou, sou pitit pitit nou, sou peyi nou. Nou pa ka kwaze bra n pou sa ap fèt. Gad jan sa ap fè n nan Sendomeng. Gad imilyasyon nan Chili, nan Brezil, nan Meksik, nan Etazini, toupatou se imilyasyon. Jodi a, kokennchenn gason sa a k bay lavi l pou nou an, Jean Jacques Dessalines, anprè nou an, Kisa l ta di si l ta wè nan ki eta n tonbe? Sa l ta di pou l wè jan n vin kapon, jan n vin lach? Jodi a pi gwo ènmi chanjman peyi a, pi gwo ènmi chanjman Ayiti, se pa vòlè k nan palè nasyonal yo non. Paske sa pèp la te ka pran yo. Pèp la pa vle wè yo. Se pa anbasad amerikèn non. La nou pa pè yo. Yo pa anyen ankò. Lemonn chanje. Pi gwo pwoblèm nou se polis nasyonal nou an. Pi gwo pwoblèm nou se pwòp pitit nou k ap tire sou nou. Se pwòp pitit nou k ap pran gaz toupatou, ki refize manifeste. Polis nasyonal nou an, se pitit nou ye. Nou renmen w. Sispann! Sispann kraze pèp ou. Sispann kraze pitit ou. Al lakay ou, gad madanm ou, gad pitit ou. Gad nan ki eta w ap viv. Kan yo ba w 5000 dola ou soti pou vin touye n. Donk jodi a m vin di gason, fanm vanyan ki la a, ann touse ponyèt nou. Yo vle batay, ann batay. Paske fòk nou chanje peyi a. Sa pa gen pwoblèm, yon nèg gen dwa mouri, m la a yo ka fout mwen bal wi. Anvan m al la yo ka touye m. Men nou menm ki dèyè fò n batay pou n kraze bagay sa a. Nou pa ka kite peyi a ap tonbe konsa. Kòman n ap fè nou menm ki la a pou nou wè pitit nou, pou nou wè pitit pitit nou pa ka al lekòl, pa ka manje. Nou menm la gason, konbyen nan nou ki gen mennaj nou oubyen madanm nou ki oblije ap fè pwostitisyon pou ban n manje? Paske nou pa ka ba l manje. Paske Leta pa ede n pou n ba l manje. Paske yo pa respekte n kòm moun. Moun pa gen dwa viv nan kondisyon sa a. Pou leve pou pa konn sa pitit ou ap manje. Pou leve pou pa ka voye pitit ou lekòl pou l manje yon manje. Pou pa ka manje ou menm. Pou pa ka dòmi. Tandiske peyi a gen kòb. Peyi a gen mwayen. Se paske tout gang, depi yo pran pouvwa a nan peyi a, yo jwenn vagabon k pou batay pou yo. Jodi a nou menm pèp ayisyen, ann pase sou zantray yo tou non. Se oubyen nan batay sa a m te di nou sou plas Jeremi. Jodi a mwen menm mwen vin di pèp mwen, mwen vin di pèp mwen, mwen menm nou tout konnen se yon revolisyon pasifik, se sa m mande, se lapè. Men pafwa lè w se yon gason, pafwa nèg yo mete w yon kote ke w oblije batay. E jodi a fòk nou batay. Fòk nou batay. E si se zam pou n jwenn, ann chèche zam, ann jwenn zam, ann batay avè yo. Se sa mesaj mwen. Mèsi. Ok, popilasyon an, n ap tounen kote nou te ye a. Chèf nou avè nou. N ap vanse. Ti Djo ap fè bak. Ti Djo ap fè bak. Nou konnen jan n ap soufri. Ebyen jodi a, nou wè tout sa k ap rive. Sa ap fè frè n sè n yo pase. On bann tchoul pran peyi a an otaj. Y ap touche, yo pa regle anyen pou peyi a. Ebyen jodi a, pitit pèp la, moun ki sanble ak nou an, desann vin pale ak nou. Laprès, senatè a la. Ebyen jodi a, nou vin remèsye pèp Grandans lan ankò yon fwa pou jefò l. Ebyen jodi a la, chèf pa nou an, prezidan. Prezidan nou an, li la avè nou, an chè e an os. Li vin pale avè nou pou l motive nou plis ke sa. Mèsi. Mèsi anpil, mèsi. Dekouvri Lagrandans avèk tout jounalis ki prezan jodi maten 17 oktòb lan. Nou t al lekòl, m kwè konnen s on dat istorik ke Desalin te mouri pou nou. Papa Desalin, jounen jodi an nou gon disip Desalin k ap goumen pou larevolisyon, pou batay konstriksyon Ayiti. Li se lidè nou, se ki Guy Philippe. Nou mande ke pèp lan, lè n pran lari an pou n revandike, pa di ke se lajan ki mete n nan lari an. Batay lan se batay nou l ye. Jounalis yo ap maltrete, lapolis ap maltrete, elèv lekòl, Matisan, moun ap mouri. Men poukisa pouvwa an plas la? Pou dat nou ba l on pouvwa li pran l. N ap goumen pou revolisyon, se yo k ap rejwi. Epi nou menm nou toujou nan kouri. Ebyen jodi an, nou pran lari an pou n di ke n ap goumen jiskobou pou n konbat pouvwa an plas sa k ap batay avèk blan meriken pou mete pèp la anba pye. Nou di ke nou pran lari ankò, se pou n ka al Pòtoprens, se pou n ka al tout kote ke n bezwen, nou pa ka limite. Fò n batay pou n mete chanjman pou Ayiti. Ebyen revolisyon pèp la, Guy Philippe p ap vann li, li pa pou vann, li p ap janm vann e l pa ka vann, n ap goumen jiskobou pou n rive. Mwen menm, mwen la, fò m goumen pou Ayiti. Paske non m, fò l nan gran istwa pou l ekri pou Ayiti, paske fò m goumen pou Ayiti. M pa gen lajan, men m pa pou vann, m p ap vann tèt mwen pou ak pèp lan. Batay pèp lan m p ap ka vann li, fò m goumen pou pèp la. Senatè a k ap mande pa pouse, men jan bagay la ye la, yo oblije kreye espas. Kote n ap fè la, n ap fè. tann pèp la reponn toupatou pou nou chanje peyi a. Sa vle di aprè manifestasyon ke. Wi, nou p ap kanpe, se yon kòmansman. Jiskaske nou defini sistèm nan. Guy Philippe nan Jeremi. Jan n ap gade la, medam e mesye. Avanse, mesye, avanse. Nou imajine kòman popilasyon an kontan wè senatè Guy Philippe. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Jounalis yo, ann ba nou ti jès pou n avanse, ann avanse. Sekirite, ok, ok, ok. Ann avanse, ann avanse. Nou goumen pou anpil nan vil la. Nou fèk kare goumen. E nou menm, nan jou k ap vini yo la, n ap kenbe beton an toujou pou n pran pouvwa, paske se pèp ayisyen ki pou ede tèt yo, se pèp ayisyen ki pou retire nou menm kote n ye la. Pa gen blan k ap fè anyen pou nou. Aprè tout tan sa a, nou nan menm mizè la, nou nan menm pwoblèm nan. Gade wout Gran Sid lan, li bloke, pa gen anyen ki fèt ladan l. Milyonè yo met bato sou lanmè a pou piye popilasyon an, pou piye ti komèsan yo, yon fason pou yo fè kòb. Men, sa k pi mal yo, pi fèb yo pa ka pran lari. Enben nou di, fwa sa a, nou deside e n ap goumen pou ke nou pran pouvwa sa. Mèsi anpil. N ap kontinye pale avèk plizyè dirijan nan mouvman an jodi an la nan vil Jeremi. Anpil moun pran lari, y ap manifeste, yo plizyè kote nan vil lan. Nou ka remake pakou lan depi 11 è nan maten, n ap monte desann, n ap Ya depi 11 è nan maten, n ap monte desann nan Jeremi ansanm avèk popilasyon an k ap mande yon pi bon kondisyon lavi, k ap mande yon pi bon peyi, k ap mande liberasyon pou Ayiti, k ap mande chanjman e ki vle gon gwo revolisyon ki fèt pou chavire sistèm tèt anba sa a, pou chavire sistèm peze souse sa a ki depi apre 1986 pa kite anyen pou ti pèp la, ti sa k genyen an yo piye l, gran nèg Pòtoprens fini ak li e jodi an nan tout vil pwovens yo se soufrans, moun nan grangou, moun pa gen travay, elatriye.